Alò Samuel, jan nou t ap di l maten an, gen sou lobedyans minis ayisyen afè, anfèt, minis ayisyen k ap viv aletranje yo, Dominique Dupuy, nan okazyon 30èm anivèsè kreyasyon ministè sa a ki ap òganize yon chita pale avèk ayisyen ki nan dyaspora a nan Jackson Boulevard nan Chicago. Donk, dabò Samuel, kòman atmosfè la ye? Èske ayisyen ankò, kominote ayisyèn nan nan Chicago, li debake an grand ponp pou vini nan chita pale sa a? Se yon atmosfè konvivyal, se yon atmosfè ki vrèman fè plezi kote anpil lidè kominote ayisyèn nan yo debake nan Chicago. Se pa sèlman nan Chicago sèlman, genyen ki sòti Wi, lòt kote, byen antandi, ya. Genyen ki sòti nan Ohio, genyen ki sòti nan Indiana, genyen ki sòti nan Orlando, genyen ki sòti toupatou. Nou gentan kontre avèk plizyè ki gentan fè konnen jan yo gen anpil kè kontan pou rankont sa paske yo t ap tann sa pou yo ka pale ansanm avèk minis afè etranjè la ki tou fè ofis de minis dè Ayisyen viv aletranje pou yo bay doleyans yo sitou sou sa k ap pase nan kontèks kote nou konnen Donald Trump li menm li fenk eli kòm prezidan Etazini e ki genyen dè pwopo ki vrèman vyolan alankont dè Ayisyen ki ap viv yo menm isit la. Nou rankontre avèk Vildor Sainvil ki se ki fè pati Haitian Community Center ki nan Springfield, Ohio, e nou kontre ansanm avèk tou Gilles François li menm ki ap fè travay sila ki ap rasanble Ayisyen isit nan peyi Etazini yon fason pou defann dwa yo epi plede pou pi bon kondisyon pou yo menm. Enben, table wonn lan li menm li deja kòm pral kòmanse kote se minis afè etranjè la ankò ki se minis dè Ayisyen vivan aletranje ki pran inisyativ sila yon fason pou vin chita pale ansanm avèk kominote sila e nou pa konn poukisa Gazzy Migalette, se yon rankont ki ap fèt an ui klo, an ui klo kote yo vle fè dè diskisyon ki an pwofondè pou chèche bon jan solisyon pou pèmèt ke kominote ayisyèn nan li vin pi fò isit Ozetazini, pou rasanble tout lidè yo, rasanble tout òganizasyon yo isit. Gen yon bèl ti moman de rezotaj ki fèt kote tout lidè yo, yo ap konekte youn ansanm avèk lòt yon fason pou yo ka gen yon sèl vwa, li ap pale yon fason pou jwenn pi bon rezilta nan demann ke y ap fè isit Ozetazini. Paske kominikasyon an trè mal pase e n ap refè kontak ansanm avèk Samuel, men antretan, kite n di n selon Clin d'Oeil Info, e minis, anfèt premye minis Garry Conille rive nan Villa d'accueil e nan midi 12 selon tweet sa m wè Clin d'Oeil Info fè a midi 12, donk tweet la di PM nan te fèk debake, donk mèsi e avèk sous nou, mèsi tou avèk Clin d'Oeil e paske ou konnen nou ap chèche, n ap chèche pou n konnen, n ap refè kontak yo pi rapid, donk chita pale yo ta sipoze kòmanse nan pa twò lontan puiske PM nan li menm li reponn prezan nan Villa d'accueil. Villa d'accueil, donk sitwayen an ki rive la, chita pale yo ta sipoze kòmanse nan pa twò lontan. N ap retounen avèk Samuel Jean Baptiste. Wi Samuel, ou la? Wi, wi, mwen la Samuel Galette, mwen pa konn si w tande m byen kounya. Bon, plis ou mwens. Alò, t ap di, e se atmosfè la li trè anbyan, e kominote ayisyèn nan li reponn nan grand ponp nan chita pale yo. Èske ou vle, puiske apèl la t ap dekoupe, raple nou sou kisa asiz yo, wonmble sa, sou kisa l ap dewoule? Asiz yo y ap dewoule Gladimir Galette sou yon chita pale ant tout òganizasyon ki nan tout eta nan Etazini. Sitou sa ki nan Midwès yo, n ap pale de Ohio, n ap pale de Indiana, n ap pale de lòt eta tankou n ap pale de Chicago kote nou ye sitou. E nou konnen konsila li menm ki nan Chicago a, li reprezante 24 eta nan Etazini. Enben, chita pale a fèt otou de tout moun sa yo yon fason pou kapab alinye aksyon dyaspora a a priyorite nasyonal yo, sitou nan domèn sekirite, nan domèn dwa, nan devlopman ekonomik, nan agrikilti, sante, edikasyon e enfrastrikti. Tab wonn sa, sa pou opòtinite pou tout lidè kominotè yo, tout reprezantan òganizasyon yo ak aktè ki nan sosyete sivil la pou echanje otou de defi avèk nouvo migran ayisyen yo epi difikilte yo genyen pou yo entegre yo, yon fason pou pèmèt aksyon sa yo yo fèt, yo fèt de manyè kowòdone e sitou yon fason tou pou ministè dè Ayisyen vivan aletranje kapab jwenn ki pi bon fason pou yo kapab soutni yo. Se sa aksyon an ye, se sa li menm li sipoze ye pou jwenn yon pi bon yon fason pou kowòdone aksyon paske nou konnen òganizasyon isit ap fè tèl aksyon, sa lòt bò a li menm l ap dekoud yon fason dèfwa jan w di an pipi gaye pa kimen si tout òganizasyon yo alinye sou menm vwa, sou menm fason de fè, fason sa lè gen yon demann k ap fèt, lè gen yon desizyon k ap pran, oubyen lè gen yon doleyans k ap bay, y ap kapab pi byen kowòdone, y ap kapab pi jwenn pi bon èd pa rapò avèk jan yo vin estriktire yo kounye a, Vladimir Gallet. Alò, Samuel Jean Baptiste, minis ayisyen vivan aletranje ki fè ofis de minis afè etranjè egalman, e èske nan kad woumble sa k ap fèt la la, l ap touche kesyon ki a wè avèk emisyon paspò ke sitwayen k ap viv aletranje yo, sitou ayisyen k ap viv nan divès eta Ozetazini, ki konn gen difikilte pou jwenn paspò, e ki posiblite genyen pou kapab fè yon ti apwoche a minis lan pou ta fè yon ti pale avè l? Trè, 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 trè bòn kesyon, Esaü César. Se pi gwo doleyans, youn nan pi gwo doleyans lè nou apwoche divès prezidan, divès kowòdonatè òganizasyon ki isit yo genyen, se kesyon delivrans paspò a, se kesyon sèvis konsilè yo egzakteman. Enben, byen si ke tout kesyon gentan prepare e nan table ronde yo tou, tout moun ap mete doleyans yo yon fason pou kapab pi byen kowòdone aksyon yo. Kounye a la, li pral de minis afè etranjè la ki fè ofis de minis ayisyen vivan aletranje a li menm pou l konn kòman li menm avèk ekip li pral kowòdone tout aksyon sa yo. Byen si, dosye a nou panse ke li sipoze sou tab e nou panse ke l ap sou tab yon fason pou yo diskite l. Pou kesyon pou nou pale avèk minis ayisyen vivan aletranje a, nou deja kowòdone yon fason pou nou ka gen yon entèvyou eksklizif ansanm avèk li, men malerezman pou le moman nou p ap ka fò pale ansanm avèk li paske li an chè. Teknikman, nou ap fè entèvyou an epi byen si oditwa Maten Deba ap genyen posiblite pou kapab tande li. A kilè entèvyou a? Èske se aprè Woumble yo l ap fèt Samuel? Si wi, èske vè kilè yo ka fini? Woumble yo ta sipoze fini, woumble yo ta sipoze fini vè 2 zè, vè 2 zè, 2 zè 30. Donk nan lè sa nou panse Maten Deba ta sipoze fini, ta gentan fini. Men bon, byen klè, n ap pwomèt oditè Maten Deba ke nou pap kite li ale san nou pa fè ti pale sa ansanm avèk li, yon fason pou nou kapab founi je pi byen gade epi fouye zo nan kalalou pou nou jwenn pi bon enfòmasyon ki nesesè sou dosye ayisyen ki ap viv aletranje, sou doleyans yo, sou sa ki enpòtan pou yo. Trè enpòtan, Samuel. Alò, m pa konnen si sa m pral di la l ap nan pwen an, sinon, m ta renmen w note l pou mwen tanpri pou ta mande minis lan sa. Chita pale avèk dyaspora, jwenn pi bon fòmil pou wè kòman yo ka konkretize aksyon dyaspora yo nan yon pakèt pwoblèm ke y ap fè fas se enpòtan. Men gon lòt pwen ki kapital ke ase souvan nou pale de li, li pale nan laprès men li pa janm rive ateri. Se le fèt ke la diaspora haïtienne est evincée nan yon seri de travay oubyen bagay, desizyon k ap pran e ki gon yon pòte nasyonal. Dyaspora toujou sou kote, dyaspora toujou pa, anfèt, entegrasyon dyaspora a menm nan yon seri de gran desizyon, Samuel. Si sa pa nan woumble yo, mande madanm nan pou mwen, tanpri souple, èske y ap chita sou sa, paske se trè enpòtan. Ayiti se youn nan ra peyi kote ke pitit li k deyò pa kapab enplike oubyen pa enplike nan zafè politik an Ayiti. Se youn nan ra peyi, malgre gon pakèt demach ki fèt sou sa, gon pakèt jisteman chita pale ki fèt sou sa, men n pa janm pase de la parole aux actes. Sa trè enpòtan pou mwen mande l, ki mwayen, ki fason ke dyaspora a kapab jisteman enplike, menm jan avèk nou menm ki isit an Ayiti, enplike nan yon pakèt gran desizyon k ap pran e ki gen yon pòte oubyen yon koulè nasyonal. Byen si, Mesye Vladimir Gallet, se yon trè bòn entèvansyon paske dènye chif yo, yo bay ke transfè dyaspora yo an Ayiti ogmante an 2023 de 12 pousan pa rapò avèk yon ekonomi an nou konnen ki bese. Sa ki ba yon total de anviwon 354 milyon dola ameriken ke dyaspora li menm li voye an Ayiti. Donk vwa yo li enpòtan pou Ayiti, yo gen yon pòte ekonomik, yo gen yon pòte sosyal ki vrèman enpòtan e se sa menm lidè yo menm yo vle fè pase. Yo vle fè konnen ke si yo pa t la, teknikman gen anpil fanmi an Ayiti ki pa t ap ka manje, ki pa t ap ka peye kay yo, ki pa t ap ka fonksyone, e se yo menm ki kenbe ekonomi an an fonksyon. Donk, yon kontribisyon de dyaspora ki reprezante prè de 13 pousan de PIB nasyonal la, sa trè, trè fò. Sa trè fò, se prèske sektè ekonomik. Teknikman, dyaspora yo menm, yo genyen pawòl sa a ke y ap mete sou tab la. E byen si, nou pral pale sa ansanm avèk minis la pou nou konnen ki plan li genyen, malgre nou konnen li moute la apèn pral gen 5, 6 mwa, nou konnen, pou nou konnen ki plan li genyen li menm pou l kapab pi byen entegre Ayisyen sa yo ki nan dyaspora nan tout desizyon ki ap gen pou pran nan politik, nan ekonomi e sosyal nan peyi a. Mèsi anpil Samuel, si gen bagay ou ta vle fè nou konnen, si ta gen yon pwen kèlkonk, pa ezite fè nou siy. Kenbe fèm, pa lage. Anfòm.